Sa se yon bèl istwa kote ke yon staff te soti y al pran yon ti plezi nan jounen. Men se yon staff moun ki abitye choute videyo e se la tou yo te kontinye pran ti plezi yo. Men te gen yon piti ki t ap pale. Li te arive ap bay kèk konsèy, men gen yon jenòm ki te jije l twò piti pou l te pale, li te arive inyore piti an. E se la, piti an tou, li te di, m fè yon ti deplase wi, m al benyen. E nou tout tou, nou te pwofite swiv li. E se la, nou te kontinye ap mache. Se te anpil bèl plezi, anpil bèl e anbyans ki te genyen nan moman an. E se te bèl dlo kote pou anpil moun benyen ak anpil plezi. Te gen tèren kote ke nou t ap jwe foutbòl, eksetera. Se la tou, jenòm nan ki rive, li arive chita. Sa koz ke tout lòt moun yo te pran pozisyon yo, sa k t ap pale antre yo menm, zanmi ak zanmi, e lòt moun tou te pwofite ap pale nan lari. E se la, jenòm sa li menm, li te arive chita bò dlo a. Anpil timoun t ap jwe boul, anpil lòt moun t ap pale, se te anpil frechè ak anpil anbyans tankou jan yo te leve y al chache l la. E se la misye te deside pale, li te deside di, A, m p ap okipe piti a de sa l t ap di yo, mwen se benyen m vin benyen. Li pa t sou pale ak moun, men misye te pwofite benyen. E se la misye te deside voye je l pou l te ka voye kò l nan dlo. E misye te voye kò l nan dlo a, men bon chans pou li, l panse l t ap jwenn tè, men se domaj, misye pa jwenn pye, e se la misye kòmanse trepase nan dlo a. E anpil moun te vin akwoche aprè pou te vin gade. E se la lòt moun te arive plonje dèyè l pou yo te ka wè si yo bay misye lavi. Yo te soti avè li, yo te mete l apiye atè a. E se la tou, misye te vrèman mal. E se la misye t ap inyore piti an e m panse, nan moman ke misye ap nwaye nan dlo sa, li t ap fè vizyon yo tou. Paske ou pa janm inyore yon moun ki pi piti pase w. Misye t ap bay traka, l t ap bay pwoblèm. Men, yo te pwofite mete misye deyò jis pou yo te ka wè si yo jwenn yon dènye souf pou li. E se konsa tout lòt moun yo te apwoche, yo te vin gade. Misye te gentan bwè anpil dlo. Moun te sezi, sa te mete men nan tèt, anpil pwoblèm. E se la, yo te pwofite peze vant misye, e se la misye t ap vin rann dlo ke li te genyen pou l te bwè yo. E se la misye arive pèdi lavi l. Podyab!